Li konnen maten fò l leve m, li pa leve m. Se o. Manman! Kote l fè la? Wè? Manman! Ki sa ou fè m la manman? Apa ou pa leve m maten an manman? Non, se espre menm m fè maten an la m pa t ap leve w. Poukisa la manman? M pa t ap leve w pase mwen kote w nan lè w leve konn ap prale sou mòn nan. Manman! 4 è di maten w prale sou mòn nan, m toujou di w konsa pase bouk la konn ap pa bon. Nan lè w ap leve a se espre menm m fè maten an la m pa leve w. Manman, se sèvitè Bondye m ye manman. M pa leve w. Ah manman! Monchè, lè a rive sou mwen manman, m p ap ka rete. Se manman o. Manman, m p ap tèlman rete non. Woy, kot bib mwen an? O, m bliye bib mwen an. Mesye Valendy. Ok, bib mwen an nan men frè sèvitè Talma. M p ap rete. Mesye Valendy konn ap. Manman, lè m vini nan w ale. Li pati tout jounen l ap pati, tout jounen l ap pati, tout jounen l ap pati. Papa Lendi. Papa Lendi. E papa, maten ou pran tchè w. Maten an nou vin jwenn gran maten sa. Ou pran tèt ploton papa. Mwen konnen si chak maten pa Lendi pastè ta pral priye. Ayayay, pa lwe pa Lendi. M pa renmen sa non timoun. Frè levanjil. Lè moun renmen yon moun, sa n gen la. Li enpòte pa lamou. Li renmen frè levanjil. Mwen kite m konsa, kite m konsa. Kote Sofia? Li pa la non, li pati depi maten wi, m pa wè l non. Mesye. Mwen mawozo, kite m. Woy. Pou jan m redi a pitit. Pou jan m redi a pitit pou m malad. Se ou menm a ti Rose pou Sofia. Pou Sofia kite k ap si w bezwen bagay la se ti Rose ki pou pran l. Wi mwen m pa wè l. La. M pa kwè m te travay pou sa non. Enben konsa bagay yo ye wi. Se sa m ap panse èske si m pa t malad m te sou pye m e konsa Rose t ap ye. Mezanmi. Se konsa bagay yo ye. Lè ou redi pou pitit, pitit pa renmen resiprosite. Konsa. Menm legliz, menm legliz Sofia pa ale a ankò. Li pa al legliz ankò. Woy, gade m santi m santi m fèb, ou te ta fè soup. Li poko bon. Rose! Rose! Lè di m manman. Soup la poko bon? Wi, li gentan bon wi. Al dèyè soup la pou mwen pou m ka bay li. Wi. Ok. Maten an, maten an ponktyèl, ou pran tèt ploton jodi a. E pa vre? Li vin siveye pa lendi. Li vin siveye pa lendi k ap pase. Timoun, timoun, l ap vini wi. Bonjour. Ça va? Vous Dakò, mèsi. Ça va. Sa gen la? Sa k ap pase sa? Sa k ap pase w talè a la ou menm? Timoun yon bib tonbe m jis pran l pou li. Ah, gen pwoblèm ou. Damou l damou twòp. Ti gason tonbe ou pa sa se yon pwoblèm, yon bib tonbe pou yon moun pran se yon pwoblèm. Ah, pitit ou bay pwoblèm. Oh, gen bagay. Ou pa kite ti gason an pran. Gen bagay. Non, m pa konprann. Ah, m pa konprann nan. Gen bagay anba koma. Gen bagay. Kisa? Konsa menm ti gason tonbe ou pa kite l. Timoun nou banm pwoblèm wi, bay sere nou banm pwoblèm. Ti gason gen nan bouk la. Pa bezwen desann lave l non. Bon ti gason pa konnen. Bay bèk soulye ti gason. Mwen menm se bèk soulye l ki fè m plezi, plen labou. Sa ka di se diri l sot pike. Li ka chanje yo timoun. Pwoblèm pou ou papa. Ah timoun nou banm pwoblèm la bagay sa. Yes sa. Sa fini. Yes sa. Papa lundi. Papa lundi. Woy, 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 woy. Sa gen la papi? Woy, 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 sa gen, sa gen, sa gen. Oswald, de ti dlo pou mwen, pran ti dlo pou mwen, pran ti dlo pou mwen. Pran ti dlo pou mwen. Wi, pran ti dlo pou mwen. Fè vit, fè vit, fè vit. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Pran ti dlo, pran ti dlo, pran ti dlo, pran ti dlo. Yon ti gout ankò, yon ti gout ankò. Ou bon? Mete m kouche. Ou santi w alèz? Ou bon? Mwen menm dèyè si bezwen mwen wi. Enben ok. Ou bon? Ou santi w alèz? Pase anba. Enben kouche la m ap vini. Tout-Puissant, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu miséricorde, Dieu de compassion, Alpha, l'Oméga. O Senyè, Papi cheri m nan, m ap mande w tanpri, Sentespri, ou va kapab touche kè m, Pè damou, ou va touche nanm mwen, lespri m, Bondye, ou va mete de fòs, de onksyon nan mwen, Papi cheri m nan, m ap mande w va touche frè sèvitè a ki akote de mwen an, Pè damou, e m ap mande w tanpri, Papi cheri m nan, aji nan mwen puissamment. Alelouya. Sang de Jésus. Fè w desann sou tèt nou, Bondye. Sang de Jésus. Tanpri, Pè damou, aji nan mwen puissamment. Tanpri, Bondye m nan, m konte sou ou, m konte nan prezans ou. Silvouplè, Yahweh. Tanpri, Sentespri. Pale m di! Pale m di! Pale m di! Wi, papa! M ap voye w pou w al akonpli yon misyon pou mwen. M ap voye w al di sèvitè m nan Koko. Di l li p ap mouri, men kote l ye a se dezobeyisans li ki mete l la. M wè lafwa l afebli, men di l l ap gen lavi ankò. Al di l sa pou mwen, fè l konnen je m sou li, li p ap mouri. Wi, papa. Sa pa Nancy. Sang de Jésus. Alléluia. Mwen dòmi pati ansanm avè w nèt. Èske kèk flè ou jwenn? Se pa dòmi, frè. Èske sa w jwenn non? Nan yon vizyon ke m tonbe. Men kisa w wè nan vizyon an menm? Frè a, se yon mesaj ke m jwenn. Mesaj de ki favè? Favè nou menm ki la? Non frè a, se yon frè, ou raple w frè ki ret nan katye a. Frè Popo. Li gen yon bon ti tan malad wi. Dye revele m pou m pote yon mesaj ba li. Men depi se Bondye ki revele w pote mesaj la ba li, n ap oblije ale. Paske depi se Bondye ki ba w fè yon bagay, fò w pote l ale. Amèn. Ebyen frè, m panse m a gentan esplike w, paske nou fin priye m panse ke nou ka ale pandan sou wout la. Pa konnen, na gentan pale. Ah ok frè. Men daprè mesaj li ba nou an, se mwen avè w. Nou pa pran tan non paske mwen pote mesaj la bay frè Popo. Wi, na pran plis. Paske l gen anpil bon tan malad. Ok frè m. An dakò. Alelouya. Se yon gran bagay. Mèsi Sentespri Jezi. Alelouya! Oh manmi ou pap kriye. M pa gen anyen non pitit mwen. Bon wap kriye ou di ou pa gen anyen. Non m pa gen anyen non. Papi m ap refè wi, ou pa bezwen kriye papi m ap refè. Ou mèt met lafwa nan Bondye papi m ap refè. Mwen m kwè papi m ap refè. Wi m konnen wi. Pa kriye tande manmi. M pap kriye ankò. Ebyen ok. Dakò. M dèyè a. Ebyen ok. Jodi a se jou m vin moutre w jaden m yo Stéphanie. Ou wè la, ou wè la lè sa w ap gade lòt bò a? A nèt se jaden m li. Sa vle di se pou nou de a m ap redi. Tout sa m gen pitit mwen se pou ou yo ye. Pase ou konnen ke nou pa gen lòt pitit e ou pa gen manman, tout redi m ap redi tout byen m se pou ou yo ye. Sa fè w wè m fè efò m mete w nan gwo lekòl, ou wè tout byen m genyen se pou avèk frè w m ap kite tout. Se sa fè m pa vle w fè kenpòt zanmi nan bouk la pou w fè w tonbe nan vye bagay. Pase ou konnen m renmen w anpil pitit fi m. Ou tande Stéphanie? Anben oke. Anpil mayi wi. Anpil mayi. Lè ou bon la. Pirili, bon souse pou mwen. Chen mak wi jodi. Pirili ou rele w ap souse pirili. Chen mak wi jodi. Bon souse mouche. Chen kote mouche. Jaden plen mayi. Wi, jan pran twòp. An talè. Che. Twòp che. Mayi men. Bon mwen, yo poko gen non. Lè ou bon nou pa che. A manje anpil mayi. Souti pou pitit popo a menm. Pase, ou wè se poutèt sa ou wè m mete w nan gwo lekòl. Ou wè lè w pral lekòl, m pa kite w al lekòl apye. M voye w lekòl sou machin. Nou toulède sou machin mete nou lekòl, m pa mete nou lekòl nan andeyò, mete nou deyò lavil. Mezi ke pou nou pa fè de zanmi nan vil la. Kote w jwenn zanmi pitit pou w fè w zanmi avè l la menm pitit mwen? Papa ou ka ban m tout sa m gen bezwen men m ap bezwen yon moun ki bò kote m tou mezanmi. Sa l genyen pou w pa vle m fè zanmi avè l la? Ki bagay sa? Ki bagay sa? Kòb la sa tap ban mwen an. Oh bon kounya m pa menm nou poko menm fon ti pale men ou gentan mande m kòb kòb kòb. Ebyen se pa li ou tap pote mwen, kisa ou tap pote ankò? Li menm tap pote men fò li te tann mwen m fon ti pale avè w anvan pou m ba ou kòb. Men se li ki esansyèl. Men pa gen pwoblèm, se li ki esansyèl. Men, men li, men li, men li. Wi. E bagay la, konsènan de bagay nou tap pale a. Mwen gentan pale kòkòt, ou konnen m gen yon ti pwoblèm la. M pa wè pou m regle. Aprè n a fè l. Kòman sa? Èske ou wè pitit popo a, ou wè l ma ou ap mache avè l? Ou wè w ka fè zanmi avè l? Papa m ka riske fè zanmi avè m, paske fò m gen zanmi tou. Ka ban m tou sa m gen bezwen, men fò m gen yon moun bò kote m, papa. M ba w zanmi lekòl yo, m ba w zanmi fò la, men moun sa yo pa ka zanmi w. Ou konnen moun sa yo, yo pa ka zanmi w, yo pa may ou. Men poukisa, papa? Poukisa m pa ka zanmi yo? M pa bezwen di w poukisa, men moun sa yo pa ka fè zanmi w, yo pa may ou. Enben m pa renmen l, papa. Sa fè sa. Fò m gen yon zanmi tou, papa. Mwen, ou wè, depi jodi a mwen m di w, moun sa yo pa ka zanmi w, se dap 7. Men papa, se nan bouk la ye. Pa nan dayè, se nan bouk la ye. E se poukisa m ba w pi. Mesye, kisa n ap fè nan jaden sa la, mesye? Nou pa konnen la pa wout pou moun pase, mesye. M pa tande non. La pa wout pou moun pase. Nou pa konnen la se yon jaden li ye. Ki kote nou soti nou vin pase nan jaden la? Èske nou konnen la se yon pon pasaj? Èske nou pa wè se yon jaden la ye? M pa tande non. Ke nou pa tande a? Bon m mande kote nou pase nan nou vin nan jaden n ap mande m. Se moke n ap moke m, n ap pase nan betiz. An oke nou pa janm pase nan betiz ankò. Non, non, non. Èske ou pa konnen se mwen k kòmande nan zòn nan? Tout sa m fè nan zòn nan m fè l nèt. Mwen gen dwa nan zòn nan m koupe tèt moun m vle, m fè sa m vle nan zòn nan, pa gen moun ki ka poze m kesyon non. Kòman sa papa? Men sa se yon wout li ye, yo te ka pase la tou papa. Sa se jaden li ye, sa se jaden li ye, ou pa wè se jaden ladan. Ou konnen nan bouk la m gen pouvwa m fè tout sa m vle, pa gen moun ki ka kòmande apre demen menm. Enben pitit mwen, ou konnen m pral kout konpè zanzan an tande. Oh papa, bon ou leve manchèt la pou al bay timoun yo kout manchèt la ou nan fache avè yo, lè fini ou di ou pral kot zanzan. Non, m pral kot zanzan an, lè fini n a pale. Ou konnen e pa anyen, ou pa bezwen fatige w men m pral kot konpè zanzan an tande. N ap wè lè m vini. Men l enpòtan pou nou, l enpòtan pou nou se chak jou aprè, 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 jis ou pa janm reyalize. Kòman m pap janm reyalize la? Sa mwen k di w m ap fè l? Chak fwa m mande w fè yon ti soti ou pa janm vle fè l avè m, hein? Aprè koko, bay sa bay sa gentan pase. Bon, m ka konprann, m ka konprann pa l vrèman vre, men imajine w n ap al soti, m konnen l vrèman lwen vre. Men n al soti depi kounya pou n planifye, pou n di men kisa n ap fè, men kisa n p ap fè. Men n gentan, nou gentan pou sa cheri. Ah, kèt. Vrèman pa ka konprann bagay sa. Chak kou m parèt, w ap mande m lajan, epi chak kou m mande w fè yon ti soti. Poukisa bagay sa? Poukisa se li m mete an premye? Oh! Non, men se pa li k an premye, men Depi tan m pa t janm mande w soti, men kounya si m fè yon ti mande w soti, m panse jis ou te ka asepte avè m, hein? Nan m gentan cheri, oh oh. Kè, ah m pa konprann vrèman vre non, m pa konprann. Vrèman m pa konprann bagay sa. N ap gentan sou bagay sa yo, bagay sa yo gentan pale. Ah, m konnen, m konnen bagay sa yo, men jis, m panse ou ka bagay. Bagay sa yo, men. Sa m wè la? E pa menm limena? Li menm menm. Kòman sa pase? Okipe yo. Okipe yo menm. Sa yo gen la. Sa pa bannann nan. Jedi a, jedi a nou te wè la yon nèg anba bannann nan wi. Li kouche konsa. Li kouche kouyat. Anba bannann. E, e. Okipe. Kòman, kòman ou te anba bannann avèk nèg? Anba bannann nan. Se poutèt sa, chak kou m mande w soti ou pa vle soti, ou pa vle lòt nèg wè m ansanm avè w. Ban m di w yon bagay. Sa vle di m pa envesti nan ou menm, epoutan w ap kouche anba bannann avèk lòt nèg. Chak kou m chak kou m mande w soti pou n al nan otèl, ou pa vle, epoutan se anba bannann. Gade. Chak kou m mande w soti pou n al nan otèl, ou pa vle, epoutan se anba bannann ou ale avèk nèg. Non, gade, non, ou pa bezwen pale avè m ankò. M ale. M ale. Donley, vini kòkòt, poukisa la? Poukisa ou ale konsa? M fout baw regle. Mwen menm se pa Nancy m renmen wi. Se kòb m ap pran sou ou a. Al anba. Son lakou m genyen mesye. Bon m konnen de granmoun pa ret nan yon sèl kay. Son granmoun yon timoun ki ret nan yon lakou. Mwen lè tout jounen son bip bip nan tèt mwen. Anyen pap regle anndan kay la. Men lakou sa, pou mwen menm a jenn fanm sa l ye. Tout jounen son bip bip. De granmoun pa ret nan yon kay. Lè m ap rele granmoun mwen yo, granmoun yo pa vle desann. Bib sa ban m pwoblèm nan lakou m nan. Mwen depitan lakou m nan pa t konn gen bagay sa. W ap ban m lakou, kantmenm. bay konpè Zanzan fè yon bagay pou mwen. Pou konpè Zanzan rive mesye, tout sa m rive nan jaden an, m wè dezòd k ap fèt nan jaden m nan laba a. Fò m al kot konpè Zanzan pou m konnen kisa l fè avèk kòb mwen nan men l lan. Konpè Zanzan konnen nan zòn nan, se mwen k kòmande, se mwen k mèt, se mwen k dirije. Bonjou, kòman sa, kòman w ye? E tonton anndan an la? Wi, li anndan wi. Ou pa bezwen fatige w. Wi, m pral kot tonton an, ou pa bezwen fatige w. Pase si m pa al kot konpè Zanzan pou Zanzan regle bagay sa pou mwen, m pa ka pa. Kote konpè Zanzan, hein? Men mwen wi konpè! Oh, monchè kote m vin la, paske mwen mete w fè yon bagay pou mwen anba a, nan jaden m nan, paske mwen pa fè travay la nan jaden an, m vin konnen kòman sa ye. Èske se vag ou bay avèk jaden m nan, ou kite ti vakabon nan bouk la ap fè dezòd nan jaden m nan? Konpè! Monchè konpè, tout bagay ap regle. Men, tout bagay ap regle. Si w rive nan jaden, se nan jaden an wout la ye. Se nan jaden wout la ye pase m baw fè travay mwen pou nan jaden m baw lajan m paske ou konnen jaden m pa konn gen dezòd tout sa kap fèt nan jaden m se ou jere yo men koulye a kòman ou fè kite dezòd sa sa vle di ou pran lajan m ou manje l ou fè sa w vle avè l M pa manje l konpè. Mwen konnen m gen aksè m ka koupe tèt nan bouk la m ka fè kenpòt aksyon m vle. Koupe tèt pa ladann konpè oh men konpè oh men. Bon gen de bagay m pa nan pran lanmè avè w monchè fò m mande pou w pral di m kisa w pral fè nan jaden m nan. Ou konnen se mwen menm ki zòzò. Pase talè la pa ba m danje la frè m. Ebyen chita non konpè o men. M ap esplike w sa k pase. Bon, kòm ou di m chita, m ap eseye pran ti tan pou m tande w. Anben oke, konpè Zanzan, pale non. Konpè o men ou konn tout bagay. Lavi a pa fasil. M ap frèt alman avè manman m. Gon bagay m pral regle avè l ki fè maten an la m pa soti. Aprè kèlke minit m gen pou m soti avè l al regle yon bagay. Ah ok. Anben ok, ou ka ale. Bonjou mesye dam. Bonjou ti cheri bèl pitit. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Manmi se a ou menm m te bezwen wi. Se vre? Anben banm fè yon ti deplase pou n al fè yon ti pale. Wi. Dakò. Fè yon ti chita bò kay la. On bagay wi m te bezwen nan men w. Ou konnen depi lè m tou piti se tonton m ki leve m. Kounye a ou konnen manman m vin mouri. Akoz m vin konvèti a li vin pa ban m regle anyen pou li l ap ban m move jan l ap joure m. Depi yè, li fè m rete san manje, li pa ban m manje pou m manje. Kounye a m grangou, m vin chache 50 goud prete nan men w. O! M pa gen 50 goud non pitit fi m. Okontrè m te gen yon monnen la, kounye a m sot prete yon moun li. Ou pa t gentan vini. O! Podyab. Wi, anben oke. N ap wè. N ap wè. Dakò. Misye, yon bon ti pitit ki respekte moun, ki byen notab wi. Kounye a la li avèk tonton an, tonton an fè li pase mizè. E li di depi avantyè li pa manje, kounye a la li vin mande m prete yon 50 goud, m di w men m pa gen 50 goud la pou m ba li, bon ti pitit wi. M renmen l wi. Manman, Wi. Ou la ou pat gentan kouri rele m avan l ale ou te di m sa manman. M pat panse si w te genyen. Si manman, enben tann mwen m ap gentan vini. Dakò, Manman, m ap vini manman. Dakò pitit mwen. Kenbe, kenbe sa pou mwen manman. Demen si Dye vle, m pral plase zonbi a nan jaden an pou ou. Se jwenn m potko jwenn jwenn li ki fè jaden an te lib. Avè jaden m nan ki nan lib la, si m ta rive nan jaden sa anba a, pou menm jaden sa a menm jan, m ka vin la m rache w anba manchèt m al fè wout mwen. M pa gen pwoblèm. M gen pouvwa, pa gen moun ki ka arete m. M polis tèt mwen. Otorite se nan men w l ye konpè. Anben, oke. Anben oke konpè Women. N ap pale konpè Women. Anben oke, mon konpè. Oke. Mesye, gad konpè Women vini mesye l di l ka rache m. Ala bagay lèd lò se lè w pran kòb moun. Bon, m pral met m pral met jaden misye an sekirite pou li. Sè Sara! Ma sè, manman m ki esplike mwen bagay la, eskize m wi, ki di m ke ou te vin prete yon kòb nan men nou, 50 goud pou achte manje. Eskize m sè, paske manman m di m sa, m pa konn si m ka ede w silvouplè. M pa konn abitye pran kòb nan men moun. Men cheri, m se yon sèvitè Bondye, ou pa bezwen enkyete pou sa. Wi, kòm se legliz la. Dakò sè, dakò, dakò sè. Eskize m wi si w wè m prese konsa cheri. Ok, wa jere sa pou mwen sè m nan, dakò? Ok cheri. M ap tann ou, m bezwen w ankò, fò m ta wè w pase legliz la wi. Dakò. Dakò sè m nan, ok. Mache! Isit se mwen ki kòmande. Bò isit la. Mete w la. Mete w la. Ou fiyè jaden sa a ban mwen. Chye! Lè nou vivan, nou pran pòz se nou menm ki wa. M konnen se mwen ki kòmande. Mache! M mete w bò isit la. Mete w jaden, mèt jaden an rele Women. Lè Women antre, se li menm ki kòmande w. Lè Women soti, se ou menm ki kòmande jaden an. Kèlkeswa sa k pase, w ap kenbe l nan jaden an pou mwen. Epi, siveye jaden an. Kèlkeswa zwazo k pase, w ap kenbe l. Oke. Depi maten n chita la, gen youn nan nou k manke wi. Ah, m pa konn sa k pase non. M pa wè Sofia menm non, sa k pase? Depi w wè sa, li lakay li. Yo genlè ba l fè travay, granmoun sa yo toujou ap bay moun fè travay. M tande papa l malad wi. Papa l pa mouri, li fini. Pa di sa timoun oh. Pa di sa. Nou gen papa tou timoun. E ou menm sa k pou la? E ou menm, paske papa w se grandon nan zòn nan. Pa okipe l. E zafè w mete w tankou ti sen an. Pa okipe l. Pa ouvè kò w pou vin pot lajan ban nou la. Wè imaj mwen vi, ou wè valè mayi? Anpil mayi monchè. Hein? Yo poko bon. Ap toujou vin manje mayi la. M te wè Romain ap bay presyon. Ah, mwen presyon sa yo. Monchè, monchè. Oh. Ou wè kòlèt mwen? Gade kò. Ou wè la, ou men la, nou fè fè vyann nou. Wi men. Oh. Ann kòmanse manje mayi la. Ou gen mayi. Ann kòmanse manje mayi. Mwen te pase la yè. Gen mayi monchè. Wè. Sa ki tan lage ba li. Wè. Sa lage ba li. Hein? Sa ankò lage ba li. Sa pou, de sa yo pou mwen tande. De sa yo pou mwen. Oh. De sa yo pou mwen yo anvan, mwen yo anvan. Mwen yo anvan. Mwen de sa yo anvan. Mwen de sa yo. Mwen yo anvan. Ah!